tous le droit d'être heureux, à condition que nous ne fassions qu'un avec nos peuples dans leur combat pour le bonheur. Kòm aktivite m fè chak jou nan lavi m se pwezi, batay. Sa vle di m s on batayè powèt e ki angaje l nan batay pou liberasyon mas popilè yo oubyen mas eksplwate yo. Donk, pwezi se youn nan zouti m itilize pou m fè batay sa. Lè m pa nan lari a fizikman, ap fè de aksyon, ap poze de zak, e m nan lari a atravè pwezi. M fè rankont ak pwezi nan mache Kwabosal. Sa parèt anpe kontraste, paske se la m te konn al dèyè kòb nan men manman m e anba depo. Chak fwa m al dèyè kòb nan men manman m anba depo, m te toujou pran plezi ap tande machann yo jan yo rele, abiye de pye w, abiye de pye w, kann kale, yon ansanm bagay, epi m te toujou pran plezi nan tande moun yo. Sa m rele pwezi batay, se pou m kreye, se pou m rele sa m te pou m, e paske m nan yon demach ki rele praksis. Se alafwa, pandan w ap ekri, ou ka toujou ap poze de aksyon nan lari a. Ki fòseman lè gen yon sitting, lè gen yon manifestasyon, oubyen lè gen de lòt bagay ki gen pou wè avèk yon ansanm moun ki pran lari pou revandike kondisyon lavi yo, tankou lòt, gen yon ansanm moun ki konn pran lari ki di nou vle viv, gen yon ansanm moun ki konn pran lari ki di, k ap poze de aksyon pou reklame lavi yo nan men Leta, pou di Leta fòk ou òganize lavi nan ti bout espas sa a pou moun viv ladan l. Èske katye popilè yo gen pwoblèm pwezi? Li panse katye popilè yo gen pwoblèm ensekirite, gen pwoblèm manje chak jou, gen pwoblèm dlo potab, gen de pwoblèm bagay. Men katye popilè yo gen pwoblèm lekòl klasik, gen pwoblèm lekòl segondè, gen pwoblèm lekòl pwofesyonèl, gen pwoblèm bibliyotèk, gen pwoblèm, byenke se pa de, se tou gen sa yo pa vle di pwoblèm yo ap tou rezoud. Men anfèt, katye popilè a bezwen pwezi, paske m panse pwezi kòm zouti, sitou ki pwezi, se pwezi Castera ki deja s on moun k ap ede moun ranfòse konsyans yo, konsyans kritik yo, k ap ede moun yo nan espas la ranfòse konsyans kritik yo, pwezi Depestre, l'ancien Depestre plutôt, e pwezi René Philoctète, pwezi Maurice Holewa, pwezi de moun konsa yo ap ede mas popilè yo. Poukisa? Paske nou menm nou pa nan yon konsyans kritik imedya, nou gentan konnen nou pa pral fè travay la imedyatman depi nou annik vin nan yon pwezi moun nan tou konsyan eta l pa bon. Non. Nou nan yon travay konsyans kritik, tu vois, se yon echèl, se yon pwosesis. Si nou nan yon kote yon boujwa ki pi ki pi leta ke leta l ye a. Pa egzanp, notamman, ki gen plis enfliyans nan leta, leta an plas la. Lavi pa òganize nan espas sa yo. Yo, kòman pou rive menn pou wè nan mòd kay sa yo menn moun ap viv ladan yo menn? Sa ameriken kanpe la kanpe kòm se pòv. Se rive fè moun yo premyeman fè konesans oubyen fè fas avèk de powèt kritik, de powèt ki vrèman ki nan yon literati oubyen nan yon pwezi militant, yon pwezi k ap pale lavi moun sa, lavi moun sa yo. Deja fè moun nan fè konesans ak pwezi sa oubyen ak otè sa, se pi gwo bagay la. Paske moun sa gen dwa pa t janm gen aksè a yon kat bibliyotèk. Donk se di l te gen dwa pa janm konn otè sa nan vi l. Men lè w make sou yon mi, gen de jou m kanpe m ta fout Leta yon kout wòch. Jòj Kastra. Gon dam ki di konsa, yon ti granmoun k ap pase, li di konsa, se trè powetik, se trè fò, li di m konsa, mwen menm gen de jou m kanpe, se pa yon kout wòch m ta fout Leta senpman non, m ta fout Leta kout nenpòt sa m jwenn. Pase nan pran tan pou m chache wòch, m ka pa fout Leta kout anyen. Pwezi m nan se yon bagay k ap kouri nan lari a chak jou. Pwezi m nan se pa yon bagay ki rete fèmen nan yon bibliyotèk, ki rete fèmen nan yon espas kiltirèl ou nan yon sant kiltirèl. Pwezi m nan, menn, se chak jou nan lari an. Ricardo Boucher nan lari an chak jou, swa avèk yon spray nan men l, swa avèk yon pèfòmans powetik, oubyen tou swa avèk yon wòch nan men l.